Moun ki di y ap travay pou Ayiti yo. Bon, tande. Fanatik mwen yo, ann mete yo klè. Fanatik Izo yo. Ok, YouTube, li ban m twofe a, e pa pou lòt anyen li ban m li, e pou mizik m ap fè. E pou mizik m ap fè. Paske mizik mwen gon jan l rive sou moun, ou wè sa m di w la, mizik rèd, ok, yo medaye m. Yo medaye m, sa poko anyen, m poko fè anyen lan mizik la. Kounya la, gen anpil Ayisyen, pa tout. Pou yo ta kontan sa k ap fèt la, oh, Izo antre lan mizik, si misye te ka ret lan mizik la nèt. Ou wè sa m di w la, en? Ki ti plim sa k sou mwen la? Ah, lè fini m a retire l. En? Pou misye ret lan mizik la nèt, bagay sa yo, si misye ret lan mizik la nèt, li t ap bon, wi. E pa sa pou n ta kontan? Bon, kounya n ap di, oh, non, yo pa sipoze bay misye plak, e, ann ripòt paj li, tèl bagay. Bon, bon, se mizik la ki fè m ekate yon seri de sesi sela, bay zam. Kounya la, n ap di ripòt chanèl. Si platfòm sa yo se Ayisyen ki te dèyè yo. Kounya la FAP li delete. Ok. Pandan w fin delete yo, Izo pa sou youn. Nan kisa kòmsi. Ok, kounya, ok, FRIP yo delete. Nou te konnen Izo pa t pastè. Kisa k pral nan men l? Lè l nan men m, dwèt mwen ap grate, m pap just rete m ap gade l konsa. Kounye a pral fè gen plis bagay ki fèt nan peyi a, plis sesi sela, plis bagay. Bon, m ap salye tout moun nèt ki pral gad videyo sa, kèlkeswa peyi ou ye a. E Lapli Kris, Kilibray Bougòy, Vitelòm Lanmò Sanjou, Jeff, Babekyou, Iska, Nikanò, Gabriel, Kempès, Smakak, e Luckson Dèdè nou twòp, Ti Mepri kòman n ye kòman n ye? M ap salye pnh, m ap salye Ariel Henry, m ap big up dcpj, nou tout se Ayisyen. M ap salye Theriel Thelus, Theriel Thelus, respè. M pa nan vann moun sal, li se yon moun santi l ye. E fanatik mwen yo, M pa wè kòmsi kijan m ta di nou mèsi. M pa wè jan m pral itilize mo a pou m di nou mèsi non. E moun ki di y ap travay pou Ayiti yo. Bon, tande. Fanatik mwen yo, ann mete yo klè. Fanatik Izo yo. Ok. YouTube, li ban m twofe a, e pa pou lòt anyen li ban m li, e pou mizik m ap fè. E pou mizik m ap fè. Paske mizik mwen gon jan l rive sou moun, ou wè sa m di w la, mizik rèd, ok, yo medaye m. Yo medaye m, sa poko anyen, m poko fè anyen nan mizik la. Kounya la, Gen anpil Ayisyen, pa tout. Pou yo ta kontan sa k ap fèt la, oh, Izo antre nan mizik, si misye te ka ret nan mizik la nèt. Ou wè sa m di w la, en? Ki ti plim sa k sou mwen la? Ah, lè fini m a retire l. En? Pou misye ret nan mizik la nèt, bagay sa yo, si misye ret nan mizik la nèt, li t ap bon, wi. E pa sa pou n ta kontan? Bon, kounya n ap di, oh, non, yo pa sipoze bay misye plak, e, ann ripòt paj li, tèl bagay. Bon, bon, se mizik la ki fè m ekate yon seri de sesi sela, bay zam. Kounya la, n ap di ripòt chanèl. Si platfòm sa yo se Ayisyen ki te dèyè yo. Kounya la FAP li delete. Ok. Pandan w fin delete yo, Izo pa sou youn. Nan kisa kòmsi. Ok, kounya, ok, FRIP yo delete. Nou te konnen Izo pa t pastè. Kisa k pral nan men l? Lè l nan men m, dwèt mwen ap grate, m pap just rete m ap gade l konsa. Kounye a pral fè gen plis bagay ki fèt nan peyi a, plis sesi sela, plis bagay. Epi w ap di w renmen Ayiti. Ou priye Bondye pou m ret la atis nèt. Ou di report, report, report. Atis mafya mond lan. Fanatik mwen yo, fè m rive a 1 milyon moun. Gon lòt plak m bezwen. Ok. M ale, n ap pale paske m pral dòmi la. Gen 2 blan k sot Etazini k vin kote m la. Pral ale. Izo se yon nèg lapolis ap pwoteje. Gen anpil bagay k ap di ke m pa ka kouri lage yo san ke m pa gen bon eleman pou sa. Tankou deplasman misye, jan l al nan fèt kay Vitelòm etsetera, bagay sa yo. Anpil koze ap pale. Sepandan, lè m al tcheke nan achiv pnh, tout nèg m tcheke yo pa ka ban m anyen. Finalman, M jwenn on avi de rechèch depi 1804. Depi 1804. M jwenn on avi de rechèch genlè se epòk Rameau Normil te la. Epi m wè yo mete on foto. M pa konn si l sanble a misye, li pa sanble avè l. Men yo di e li. Epi yo di Izolan ainsi connu. Mwen menm depi lè m ap tonnen, m ap tande non misye, m pa t janm konnen l te rele Izolan. Gon nèg ki di m non èske w sonje gon lè Jout te konfonn. E pa vre, Jout te byen di. Li te di Izo 5 segond. E l di e pa Izolan pa m nan non, li di Izo 5 segond. N a pale pita. Mwen menm, achiv yo la, donk pa ban m manti mesye. Tande byen, achiv yo la. Hein, pa ban m manti. Nan, nan avi de rechèch ke pnh te mete sa fè lontan, yo ekri Izolan, ainsi connu, chef de gang, 5 segond, bagay sa yo, asasina, bagay, asosyasyon malfèktè, ke se diyo. Yo ekri Izolan, pa gen pwoblèm. Men la sosyete, sa fè prèske 1 an wi, ODV a dekouvri vrè non misye te itilize Facebook lè l te ti jenn ti gason, jan w ap gade l sou ekran la. Sa di si lapolis, si lapolis te gen volonte pou te kontinye trake misye, se pa paske l debare vizaj li kounye a non, dayè se yon bagay li fè a volonte. Mentnan, lapolis t ap renouvle avi de rechèch lan, li ta pral pran menm enfraksyon repwoche yo, ankò plis, paske misye tiye polisye etsetera. Yo te sipoze renouvle l pou di ke Johnson André alyas Izo, chèf kriminèl asasen, kidnapè k ap dirije 5 segond lan, gen yon avi de rechèch dèyè l. Lè sa medya ap ekri sou li etsetera. Paske kisa dcpj pa konprann ke m pral pale ak yo aprè midi a. Lè dcpj gen de done ke l bay son nèg. Men dcpj se yon antite ki rekoni pa sèlman pa leta ayisyen men a lechèl entènasyonal. Sa di si gen yon dokiman ki soti dcpj li ka itil la repiblik. Tande sa m ap pale avè nou la. Tande byen wi, e Veli. Sa di si gen yon dokiman ki sòti dcpj, li ka itil nan yon seri de dosye. Bon, imajine jodi an la, m wè petisyon ap siyen pou bagay anile kont YouTube misye. Mwen menm, m pataje l men m pa siyen l. M pral di n poukisa. Mwen pataje petisyon men mwen pa siyen l. Paske menm si 50 mil moun te siyen petisyon, YouTube gen dwa chwazi pa anile kont misye a o toutan l pa vyole lwa YouTube la li menm. Sa pap etone m, rezon an senp. On kriminèl de o ran nan tranp Izo. Misye se premye nèg pou dcpj ta ap takle chak segond. Ou ko janm tande gon operasyon t mennen la aprè bagay ki te pase 12 mas lan? An kòmsi on nèg annik enstale la nan vilaj de Dye, misye detwi polisye jan l vle, li enpoze lwa l la, pa nèg yo pa menm on fwa tante mennen on operasyon nan vilaj de Dye. Misye kounye a tèlman alèz, se cho l ap fè, cho fanm etsetera, pasi pala, kounye a l di w se atis mafya l ye, fè videyo l ap choute videyo maten midi swa, epi pèsonn pa gen kontwòl li. M ta renmen n eksplike sa. Si n pa gen mwayen, pale a ti jèn ki konpetan, pale a enjenyè Moreno pa egzanp, e pale avè li, ou pa wè kounye a Izo se cho l ap fè medam sa yo al pase, al pran plezi anba. Pale a enjenyè Moreno Jean Baptiste l ap ede nou. Misye gen Smart TV, misye gen televizyon entèlijan lakay li. Sa sèlman sifizan wi pou yo trake misye paske pa gen volonte. Paske pa gen volonte. Kidonk, mwen menm, sa m ap gade devan zye m la a, dcpj pa inosan nan ensekirite n gen nan peyi a. Paske m pa ka konprann, nan kad yon petisyon m ap chèche menm yon avi de rechèch ke dcpj te lage dèyè Izo m pa ka jwenn. M pa ka jwenn. Ekoute la sosyete. Se swa n dakò fè peyi, oubyen n dakò fèmen peyi a. Lòt bagay. Gen moun ki sot tete non bagay ou konprann wap se sa k kraze peyi a. Paske nou minimize tout bagay.